Si l pa bezwen w, se sèks sèlman k ap priyorite l. Yon jou li p ap janm pale de avni nou. N ap kwaze tousuit. Pran tèt ou. Pa kite kantite moun k ap kouri dèyè w, k ap koze avè w, k ap file w fè w abandone sila ki toujou la pou ou a. Moun ki toujou kanpe avè w, sakrifye vi l, tan l pou ou. Pifò nan yo tande pale de ou, yo wè jan w kanpe, yo jis wè bote w, jan w abiye, jan w bèl, anfòm. Yo anvi fè yon goute tou. Yo anvi pase yon bon moman avè w. Yo anvi fè non w enskri nan lis yo tou. Gen se jis pou moun wè y ap vire ak bèl moun, gwo moun. Moun ki konn tout detay sou ou, ki konn tout defo w, ki konnen jan w ap viv e fanmi ou sòti. Moun ki konn pase w malgre sa ki renmen w tankou w te pafè a, ki toujou rete avè w la. Pa janm twoke li pou anyen. Pa twoke kapitèn ekip ou pou fanatik. Pa pèdi yon wa osinon yon rèn pou yon jokè. Jodi a ou konn sa w genyen, men demen ou pa konn sa w pral jwenn. E si w betize lè w ap wè sa w pèdi a, l ap two ta. Ou bèl, ou byen kanpe, ou gen kòb, p ap manke moun ki bezwen vole sou ou, pou dechèpiye w. Men moun k ap renmen w jan w ye a, e menm lè w pa gen nan pòch, nan bon moman kòm nan move moman, E nenpòt jan w ye a pa fasil pou relasyon nou pa kraze. Si w gen yon moun nan men w pa twoke l pou anyen. Pwoteje l, ba l valè, ba l lanmou ak afeksyon. Pa kite twou vid pandan w nan vi l. Toujou pataje ide nou. Fè l santi l enpòtan pou ou. Ba l sa l merite paske se pa lè l pa nan vi w ankò pou konn sa l te vo. Pwofite w ap konnen ke yo pa t janm vle w pou yon bagay serye, ke yo pa t janm moun pa w la. Lè sa w ap ka di ou pa gen chans nan lanmou. Poutan se lanmou ki pa gen chans avè w. Si l pa renmen w tout sa w fè devan l l ap wè l pa bon. Malgre li antò, se ou l ap vle ki pou antò. Si l pa renmen w, li p ap konprann ou, li p ap tolere w e li p ap sipòte w. Si l pa renmen w, li p ap trete w byen, li p ap kreye tan pou ou. Se lè l bezwen w l ap kreye tan pou ou. Si l pa renmen w, li p ap ba w atansyon, li p ap ba w afeksyon. Si l pa renmen w, li p ap ekri w ak rele w. Donk, pou ou l ap okipe. L ap toujou ba w yon eskiz lè w di l apa l pa janm ekri w ak rele w. Si l pa bezwen w, se sèks sèlman k ap priyorite l. Yon jou li p ap janm pale de avni nou. Si l pa renmen w ak bezwen w, ou te mèt fè san sot nan wòch pou l ret kote w, li p ap rete. Paske lanmou pa fòse. Se kè ki ini. Lajan pa fè bonè. Gade si w byen kanpe pou se pa tan w ap pèdi. M renmen w anpil. N ap kwaze tousuit.